E m ap di w Muscadin, ou frape move pòt. M ap di w Muscadin, ou frape move pòt. E yo di mechan an, l ap toujou fè yon bagay k ap twonpe l. Finalman. Muscadin pa ka entèprete sa w di a kòm yon menas? Frape move pòt, ban m di w. Li frape pòt moun ki p ap met dlo nan bouch yo. Li frape pòt moun ki p ap kache pou li. Li frape pòt moun k ap di lasosyete Muscadin, si gon bandi, se Muscadin. Se vrè bandi a, se Muscadin ki anba kouvèti lalwa, k ap egzekite moun, k ap asasinen moun, e k ap ba w idantite l vle, lè l fin egzekite w, lè l fin asasinen w. Donk li frape move pòt, paske l frape pòt moun ki p ap met dlo nan bouch yo pou di men kiyès Muscadin ye, e moun k ap batay jouk yo rive jwenn jistis. Ti frè m nan ki se Elize Amaralda Thomas, misye se ayisyen natif natal, li pa jamayiken e li pa gen anyen pou wè ak foto jamayiken, ebyen yo mete bò kote, yo mete nan emisyon Theriel. Mwen se Jean Dieufait Thomas, mwen se gran frè Elize Amaralda Thomas. Mwen deside pran lapawòl jodi a paske Muscadin ki k ap jere nip lan, m pa vle di komisè paske yon komisè se yon moun ki ta dwe gen lalwa pou bousòl. Lè nou konnen lejislasyon ayisyèn nan li menm li pa rekonèt pèn de mò, donk m pa wè sou ki baz m pral rele l komisè. E mesye sa a, li di li touye 2 bandi, pami yo yon Jamayiken ki se Elize Amarald Thomas. E mwen menm mwen se Ayisyen Amarald, Elize Amarald Thomas se ti frè m, pitit papa m. E li fèt Avenue Pouplar. Donk, se pa yon moun ki janm al Jamayik. Donk, premyèman, kesyon m ap poze, ki pyès didantite komisè la te jwenn sou Amarald ki gen rapò ak Jamayik ki fè li di se yon Jamayiken an? Sa se premyè kesyon m ap poze. Dezyèmman, si w ap teni kont de filature la, jan komisè la t ap eksplike l nan emisyon Theriel Thelus, ebyen, w ap wè se yon moun k ap chèche yon moun li pa konnen. Yo di l moun nan p ap padap. E answit yo di l moun nan monte kabe. E pa la swit li di moun yo te pase yon kote kay zanmi e yo vin pran moto. Kòm li te konn koulè rad ki sou yo. Donk an nou tout imajine si w ap pran moun sou baz koulè rad, ebyen ki dega w ta ka fè si w ap arete moun sou baz koulè rad oubyen si w ap tiye moun sou baz koulè rad. Sa se 2, dezyèmman. E twazyèmman, lè n ap gade foto Jamayiken an nan emisyon Theriel Thelus la, donk se yon foto ki pa gen anyen pou wè ak foto ti frè m, pitit papa m, papa m se Luc Thomas, ak foto ti frè m, pitit papa m ki se Elize Amarald Thomas. E m ap gen pou mwen voye foto ti frè m nan ban nou atravè pa WhatsApp pou pèmèt nou menm ki se je, nou menm ki se zòrèy, ebyen, piblik la, pou nou wè nou menm kòm jounalis, se le jour et la nuit ant foto Jamayiken swadizan Muscadin t ap chèche a ak ti frè m nan li asasinen an. Donk kounye la a, si se konsa lavi ta ye, kiyès nan nou ki t ap ka mache al kibò? Ti frè m nan abitye fè nip lan. Li pa fè nip lan premyè fwa. Li pa fè nip lan dezyèm fwa. Donk l abitye fè nip lan. Donk, men m tande se gen enfòmasyon, alò m te tande yo ekri sou nèt la, m wè yo ekri sou nèt la, se minisyon nèg yo t ap transpòte. Si baz nèg yo se Gran Ravin li ye, kòman n eksplike nèg yo ap transpòte minisyon pou al kibò si baz yo se Gran Ravin? Donk, eseye konprann. Kounye a, konbyen lè Muscadin bay ti frè m nan idantite, li ba l nasyonalite. Konbyen moun ki viktim konsa nan sosyete a, ki pa gen moun ki gen ase de kouraj pou pale? Se vre m deja konnen se yon batay Golyat kont David. Men, sèl sa m konnen, Golyat li se Golyat par esans, David li se David par esans. Donk, sa ki enpòtan jodi a, konbyen manman ki pèdi pitit yo nan kondisyon sa a? Konbyen papa ki pèdi pitit yo nan kondisyon sa a? Konbyen frè ki pèdi frè yo, sè ki pèdi frè yo nan kondisyon sa a? Konbyen pitit ki pèdi papa yo nan kondisyon sa a? Sèlman paske Muscadin, ebyen, li te idantifye yon moun yo te di se tèl koulè rad ki sou li, oubyen sèlman paske t ap chèche yon moun ki sanble ak yon moun. Donk, lè n ap pral gade foto Jamayiken yo prezante nan emisyon Theriel Thelus la, epi n ap pral gade foto ti frè m nan ki se Elysée Amaralda Thomas, ebyen nou menm n a tire konklizyon an pou kont nou. E jodi a, èske m kapab mande jistis? M pa ka mande jistis pou mò. Se sèl vi, si w pa gen lavi, ou pa gen anyen ankò. Donk, m ta kapab mande jistis pou sosyete ayisyèn nan. M ta kapab mande jistis pou fanmi m, pou fanmi Thomas a. Ann imajine ou gen frè w, yo di l se bandi. Jan bagay la ye la a. Donk, si w pa nan yon sosyete, si w pa nan yon perimèt kote moun konnen w, kote moun konnen w respekte tèt ou, nenpòt moun ka lage kò yo sou ou, yo di se menm fanmi bandi yo. M pa konn si nou konprann. Ou di li fèt avèk koup la, e ki bò li te rete, kote li ta prale? Li t ap viv avèk manman li. Bon, se zòn Turgeau, si m pa twonpe m, paske pou m gen kèk tan, mwen pa konekte avèk li. Men, mwen menm, sa ki enpòtan pou mwen, se ke ti frè m nan, li pa Jamayiken. E se ang sa a m vle nou note. Se kiyès ki di se yon Jamayiken? Se yon moun yo rele commissaire du gouvernement. Donk, tout otorite k ap enfòme w, l ap enfòme w apati de done. Donk, kisa, ki papye ti frè m nan te gen sou li ki te di l se Jamayiken? Alòske l te gen yon matrikil fiskal ki gen foto l sou li, yon matrikil fiskal, bagay papye DGI. Èske n konprann? Donk, lè se yon komisè. Sa vle di li te gen dokiman ki pwouve ke se Ayisyen. Dokiman ki pwouve ke se Ayisyen li ye. Donk, lè komisè la di se yon Jamayiken, kounye a nou menm kòm travayè de la près, nou gen pou n al gade, pou n chèche konprann kisa komisè la ap kache kòm enfòmasyon. E m ap raple, lè nan emisyon Theriel Thelus la, komisè la di, talè nou pral tande gen moun k ap plenyen. L ap antisipe, paske moun sa yo pa pou kont yo. Sa ta vle di, depi w gen yon moun ou yo asasinen, ebyen ki viktim, ou se yon viktim, si w al pale, ebyen ou menm tou ou se yon bandi. Donk, gade si w pa gen yon bon pase, gade si w pa yon moun sosyete a gentan gen respè pou li, yon moun ki pase de prezantasyon nan sosyete a. Donk, lè w gen yon moun ki sistèm nan deside asasinen, donk lè sa w p ap ka pale, ou p ap ka defann tèt ou. Kounye a, moun ki konprann kominikasyon, moun ki konprann sa k ap fèt nan sibkonsyan komisè la, w ap wè, odepa, komisè la gentan konnen se yon Ayisyen, li gentan konnen se pa yon Jamayiken, li gentan konnen fanmi moun sa yo pral reyaji e li antisipe. Donk komisè a li sanse twonpe l de moun, li touye frè w la e fo la, jan w ap pale la. M p ap di l twonpe l, m pa konn sa k te nan tèt li. M pa konnen si se pa yon règleman de kont. M pa ka di l twonpe l. Men sèl sa m ka di, mwen ka di komisè la, li bay sosyete a manti. E kounye a kòm travayè laprès, nou menm ki lakay nou, ki gen madanm, ki gen pitit, ki gen mari, ki gen frè, ki gen sè, ki gen kouzen, ki gen kouzin, ki gen fanmi, poze tèt nou kesyon, konbyen fwa komisè, e bon, swadizan komisè di gouvèneman, paske li pa respekte lalwa, donk se sou yon baz legal pou l komisè di gouvèneman. E m vle nou note sa. Donk, konbyen fwa Muscadin, li menm, li bay sosyete sa a manti? Donk, mwen menm, m gen le kouraj pa rapò a moun mwen ye a, pou m di sosyete a, Muscadin bay manti. Konbyen moun ki ka di Muscadin bay manti, lè Muscadin gen gang sa a k ap opere avè l? E gen lòt bagay m ap di sosyete a pi devan. M ap di nou finalite, pi devan, note sa a. M ap di nou finalite travay Muscadin ap fè a la a. Men, m poko vle, m p ap antisipe, m gen rezon m pou sa. M ap kite dosye a fè chemen l. M ap note, n ap tann fanmi Thomas a, moun ki aletranje nan fanmi an, moun ki ann Ayiti nan fanmi an, bezwen kadav Elize Amarald Thomas. Èske fanmi w se moun Miragwàn yo ye? Nou soti nan Grandans. Nou soti nan Grandans. Papa m moun Jeremi, manman m moun Jeremi. E kèlkeswa sitwayen an gen libète pou l sikile, pou l al nenpòt kote. Pa kite pèsonn moun pyeje nou pou di ou pa ka al ankenn, ou pa ka al la, ou pa ka al la. Kounye a, èske ou se yon moun ki legal? Oubyen èske w se yon hors la loi? Èske w se yon moun ki gen yon pyès ki pou idantifye w, pou di men ki kote w soti, pou di men ki moun ou ye? Donk kounye a, sitou, ann al gade yon lòt bagay. Si w ta kenbe yon bandi w egzekite l, sa ta vle di w ap travay pou gen plis bandi chak jou pi plis wi. Sa ta vle di w pa bezwen enfòmasyon non. Men si w ap chèche enfòmasyon, ou ta kenbe bandi, ou pa ka egzekite l. Okontrè, se bandi a k pral ba w enfòmasyon ki pral pèmèt ou gade kiyès k ap enpòte zam nan sosyete a, kiyès k ap, ebyen, distribiye, k ap enpòte minisyon, k ap distribiye zam, k ap distribiye minisyon. Paske ki sa l ye jodi a? Ou pa ka, nou pa ka nan touye marengwen. Swa w di yo kenbe yon bandi, ou kenbe yon bandi, ou kenbe yon bandi. Donk ou nan touye marengwen. Bandi yo ka achte zam. Al gad kantite zam ki gen la a nan sosyete a. Bandi yo, ebyen, zam yo gen nan men yo a ta ka tounen yon bout bwa. Zam yo gen nan men yo a ta ka tounen yon bout bwa, wi, si yo pa jwenn minisyon pou alimante l. Donk, sa vle di ki sa? Si w kanpe yon kote ki gen marengwen, si ou nan touye marengwen, ebyen marengwen fenk kòmanse devore w, si w pa al nan sous k ap bay marengwen an. Donk, m panse pwoblèm nan ap mal poze, men n a gen tan pou n tounen sou pwoblèm sa a k ap mal poze a, men sa ki enpòtan. Ou te gen bòn relasyon avè frè w la? Ou te gen bòn relasyon avè l? Bòn relasyon, nou konn pale. Paske bòn relasyon vle di fò m ta wè l chak jou. M pa kapab wè yon moun chak jou, epi nou pa gen bòn relasyon. Ou konprann? Donk nou konn pale. Li konn rele m nan telefòn, m konn rele l nan telefòn, li konn mande m kòman l ye, m mande l kòman, li mande m kòman, li konn mande m kòman m ye, m mande l kòman l ye. M konnen l konn fè wout la. Gon lè m te di, kèk m ta di misye pa fè wout la pa rapò a jan m konnen wout la ye, pa rapò a m konnen Muscadin ki gon konpòtman bouche dèyè a. Men, m di tèt mwen, bon, se yon sitwayen k ap sikile nan peyi l, donk ki legal, poukisa m pral mande l pou l pa fè yon wout? Frè w la pa t janm gen antremele a lapolis, lajistis oubyen mare k te non fwa l pa t janm nan bazar. La, Muscadin t ap di l. Muscadin t ap di l. E m rete swiv, mwen gen pou m montre nou Muscadin pa menm konnen kiyès li tiye a. Rete swiv. M ap kite dosye a fè wout li. M ap kite dosye a fè chemen l. Kòm Muscadin di, se yon nèg ki t ap antrene moun nan Gran Ravin. Li di se yon nèg ki t ap antrene moun nan Gran Ravin. Li di se yon Jamayiken. Ebyen, al gade pou nou wè, li klè, al gade foto a, ou pral wè Jamayiken Muscadin t ap chèche a, li pa jwenn li. Donk se frè m nan l pran pou Jamayiken. Sa vle di jodi a m se Jamayiken? Sa vle di jodi a papa m se Jamayiken? Sa vle di manman m, lòt ti frè m, ti sè m, ebyen se Jamayiken yo ye? Donk sa vle di jodi a la, ou nou menm ki la a, Muscadin yon maten ka mete men sou nou tou epi li deside ban n nasyonalite l vle tou. Ok, yon kesyon pou n, dènye kesyon pou n fini. E frè la t ap sòti Pòtoprens pou l t ale ki bò? M pa konn sa. M pa konn sa. Ki bò Muscadin pran li? Bon, Muscadin, li te di ki kote, men se nan Nip lan. M pa sonje ki bò ak presizyon. Men sof, li pran l sou moto. E a note, Muscadin di. Machin li te ye, li t ap prale, li t ap fè wout la? Muscadin di, yo di l gen 2 moun ki monte yon pap padap. Se nan yo di, sou yo di komisè la ap aji. Yo di l 2 moun monte yon pap padap. Muscadin di. Moun sa yo te desann pap padap la, yo pran KB. Muscadin di moun sa yo te pase kay lòt moun, yo pran moto, y ap vini. Kòm li te konn koulè rad ki sou moun yo. Donk, yon moun ka pran moun sou koulè rad. Sa vle di l pa konn kiyès l ap pran vre. E m ap ajoute, Muscadin di nèg yo te gen bèg, bèg yo te gen bagay ladan yo. Pou nou menm ki fè kominikasyon, bèg te gen bagay vle di kisa? Lè otorite li jwenn zam nan bèk moun, l ap di l jwenn zam, l ap di men ki tip zam li te li jwenn. Lè otorite jwenn minisyon nan bèk moun, l ap di men li jwenn minisyon, men ki kantite minisyon li jwenn. Donk nou fè kominikasyon, nou konprann, se nou k la pou eklere popilasyon an. Donk jodi a, Ayiti pa ka kontinye konsa. Pa jistis pou mò a, men jistis, pa jistis pou mò a, men jistis pou sosyete a, jistis pou fanmi an, pou jenn gason, jenn fanm pa kontinye pase konsa. Nan sa k gen pou wè ak kò a Muscadin, enben ap bay fanmi an kò a pou nou rann Elize Amarad Thomas, Ayisyen natif natal, yon dènye omaj. E si tout fann pa la jwenn kò a? Muscadin li abitye tiye, li abitye boule. Se pa enposib. Eske di pwennvi legal n ap pouswiv Muscadin, fanmi Thomas? Ban m di w, gen yon sèl wout, mwen m kwè nan lajistis. E sa k fè mwen sot di w, Muscadin se pa yon komisè. Yon komisè, li pa kapab nan egzekisyon somè, paske lajistis ayisyèn, lejislasyon ayisyèn nan, li pa prevwa pèn de mò, vwa pou l ta prevwa egzekisyon somè. Donk nou kwè nan lajistis nan fanmi Thomas a, e n ap kite dosye a fè wout li. N ap fè tout sa k posib, imajinab, nesesè pou dosye a fè wout li jouk nou, jouk sosyete ayisyèn nan jwenn jistis, jouk fanmi Toma a jwenn jistis. Mèsi.